Bondye beni nou, Bondye beni nou. Se sè nou, sè Lala, m salye nou nan non Jezi ki gen tout pouvwa a. Si te premye fwa ke w ap gade m, byenveni, byenveni. Si w poko abone ansanm avèk chanèl la, ou kapab fè sa kounye a la, avan ke ou bliye. Jodi a nou pral pale sou ènmi nou yo, moun ki pa vle wè nou yo, moun ki la pou detwi lavi nou, moun ki la tankou pou fin avè nou, tankou moun sa gon sèl bagay Tankou dèyè tèt li se i bezwen detwi w, i bezwen fini ansanm avè w. Si te ka efase w sou tè an tankou sa t ap sitèlman met yon jwa tankou yon kè kontan nan moun sa a, sa vle di moun sa a toutotan i pa detwi w, i p ap sispann. Moun sa a rete kole la nan kò w. Jodi a nou pral pale de sa, kisa Bib lan di de lènmi nou yo, kisa i di e kisa pou nou fè lè moun ap pèsekite nou. Nou pral li nan Matye 5 vèsè 43 avèk 44. Byen vit, li di konsa, Nou te tande nan tan lontan, yo te konn di nou konsa, renmen moun, frè parèy nou yo. Epi yo te di nou rayi lènmi nou yo. Li di li menm menm, nan vèsè 44 lan, li di konsa, Mwen menm m ap di nou, renmen tout lènmi nou yo, epi lapriyè pou moun k ap pèsekite nou. M kapab pran egzanp sou lavi mwen. M te gen yon chan ènmi ki te leve dèyè mwen. M pa t wè si m te fè ni adwat ni agoch. M te strese. Ènmi an te vini pou te vin souse ti gras ki t anndan m, pou te retire lajwa nan kè m, pou te retire kè kontan ran m, pou te vin vòlè benediksyon ran m. Men, m te rete m fè silans, malgre i pa t fasil. An kòmansman, m pa t ka fè silans non. Men apre, m te vin aplike Egzòd 14, vèsè 14. M te fè silans. E Bondye te ban m yon souf. E pa di ke m ap di m pa genyen non, okontrè se kounye a la m chaje avèk ènmi. Se kounye a la m gen moun k ap pèsekite m, k ap repete non m, k ap fè fòs fo akizasyon sou non mwen. Men m konnen m mèy kot Bondye ansanm avè yo nan Matye 5. M di Bondye, se ou wi ki di sa nan pawòl ou, nan vèsè 43, 44, ou di konsa, lapriyè pou moun k ap pèsekite w. So Bondye, m pote sè entèl ba ou, m pote frè entèl ba ou. Sa ke y ap fè m nan, espri ki dèyè yo an, Papa, padone yo, wi, paske yo pa konnen sa y ap fè. Gen pitye pou yo, Papa. Si w ap frape yo, pa frape yo, non, pou fin avè yo, men frape yo pa larepantans, pou yo repanti, pou yo soti nan sa ke yo ye an. Kraze vye kè rayisman ke yo genyen an, Seyè Papa, pou yo repanti, pou yo tounen bak vin jwenn ou. Pati